Bienvenue sou Clin d'Oeil, yon ti kout je sou relasyon amourez avèk mwen menm ki se Lovely. Sa fè yon bon ti tan mwen pa poste yon videyo, paske mwen te gen de pwoblèm pèsonèl. Men kounya mwen retounen tou feu, tou flam avèk yon bèl videyo kote ke mwen pral bay de konsèy pou moun ki marye e moun selibatè yo tou. Si w fèk moute sou chanèl sa, bienvenue, mwen kontan ou la! Nan chanèl sa, nou pale koze fanm ak gason. Pafwa mwen pou kont mwen. E pafwa, mwen gen avèk mwen bèl envite espesyal ansanm nou poze kesyon konsènan relasyon amourez. Si w poko abòne, tanpri pwofite fè sa. Bon retour sou Clin d'Oeil, jodi a mwen pral pote 2 konsèy pou moun marye yo, e selibatè menm jan avèm yo tou. Nou pral pale de yon sijè ki vrèman enteresan. Si w gade to divòs lan k ap ogmante se yon bagay ki grav. Li vrèman enpòtan pou ou menm ki poko marye pou tande sa, pou ka fè prevansyon. E ou menm ki deja marye, li bon pou tande paske ou aprann nan maryaj la pou kenbe olye ou lage. Jodi a nou pral pale de 3 bagay ki grav nan relasyon. Gen anpil bagay, men nou chwazi 3 pou nou pale jodi a. Premye bagay n ap di, fi yo repwoche gason yo de mank datansyon. Fi yo di gason yo pa pote atansyon sou bagay nan kay la, sou anyen. Avan mwen ale pi lwen, an nou fè yon ti bak nan kòmansman. Yo kreye gason avèk pousyè, e nou menm medam, avèk zo kòt gason. Sa vle di ke nou fèt diferan, nou wè bagay yo diferan, nou pa panse menm jan. Nou se de moun diferan ki chwazi viv ansanm. Nou menm fi yo, nou pote atansyon sou tout bagay. Nou pote atansyon anpil. Men gason yo, podyab, yo pa pote atansyon. Li vrèman enpòtan pou nou menm medam ki konnen nou pote atansyon, se nan lakay nou sa ye. Lè gason an pa pote atansyon, se pa paske li pa renmen w, se pa lòt rezon, se jis li fèt konsa. Pa gen eskiz. Nou menm medam, nou pote atansyon sou tout ti detay. Paske nou fèt pou sa. Gason yo, yo diferan. Nou bezwen aksepte diferans yonn ak lòt pou nou ka viv ansanm. Se vrèman enpòtan. Tankou nou menm medam, nou ka fè anpil bagay. W ap wè yon fi li gwo vant, li gen yon timoun nan men l, l ap fè manje, l ap lave, li nan telefòn. Li ka fè tout. Eseye wè yon gason. Menm de bagay yon gason pa ka fè an menm tan. Nou sonje ansyen òdinatè yo, se konsa gason yo ye. On sèl fichye a yo ka ouvri. Yo gen kapasite sèlman pou yon fichye. Men nou menm medam, nou ka ouvri plizyè fichye an menm tan. Se yonn nan diferans ke nou genyen e fi yo sipoze aksepte diferans sa a. Ann di pa egzanp, yon gason fin manje yon fig. Li pral jete po fig lan nan poubèl la. Fichye ki ouvri an se ke li pral jete po fig lan. Se pa li pral ranmase poubèl lan. Ok? Li rive nan poubèl la, li wè l plen. Li pa wè l. Lojikman, li pa wè l. Ok? Li jis fè sa l te vin fè a paske kounye a la, se fichye ki ouvri an, li pral jete l. Men nou menm ki fi, ki gen anpil fichye ki ouvri on sèl kou, nou vin jete yon bagay tou, nou wè l plen, nou di, oh, kounye a w soti ladan l, w wè l plen, ou ta mete l deyò. On diskisyon ka fèt sèlman pou sa. nou bezwen konprann diferans yo pou nou ka viv ansanm. Dezyèm bagay se kominikasyon. Nou menm fi, nou pa vrèman renmen pale, men nou espere gason an ap konnen sa nou vle e ap ba nou sa nou vle. San nou pa mande, gason yo gen tout pouvwa sa, non, yo pa kapab. Yo pa ka li lespri nou. Yo pa gen kapasite sa. Podyab yo. Yo pa genyen l. Si w bezwen yon bagay, mande l. Mande l. Mande l e mande l. 1 yo pa tande, 2 yo pa pote atansyon. Sa vle di djòb nou medam anpil, anpil, anpil. Ou sipoze ap plede mande sa w bezwen an jiskaske ou jwenn li. Ou dimwens, fè l pou tèt ou si se yon bagay ke w ka fè. Fè l pou kont ou, paske nou ka fè anpil bagay. Nou bon pou sa. Twazyèm e dènye pwen n ap touche se èd menajè. Medam yo espere ke gason yo ap ede yo nan kay la. Ede yo lave veso, ede yo fè manje. Nou gade twòp fim. Ou panse sa? Petèt se mwen sèlman ki gade twòp fim. Men, m panse anpil nan nou, nou gade twòp fim. Si nou fokis sou Labib, èske Labib di gason ap ede nou nan kay? M pa ko konn vèsè a. Si gen yon vèsè, please, mete nan kòmantè a ki vèsè paske m ta renmen li. Vèsè mwen konnen an, li di nou ke gason yo, y ap ba nou sa nou bezwen. E nou menm, n ap nouri gason yo. Se vèsè sa m konnen. Sa gason an la pou li ba nou sa nou bezwen, peye kay lan, peye machin, peye sa yo. Se sa Labib di. Epi nou menm n ap pran swen kay la. Lè nou vle melanje bagay yo, panse ke gason an pral ede. Ann di si w se yon paran, ou gen de pitit. Ou gen yon tifi, ou gen yon ti gason. Si w ap achte yon kado pou ti gason an, mwen ret kwè w ap achte yon balon, w ap achte yon PlayStation. Men si w gen yon tifi, w ap achte yon poupe, oubyen w achte yon ti mini kwizin pou pitit fi w. Kisa nou aprann yo la pandan yo piti a? Menm jan Labib di, aprann timoun yo bon chemen an, lè yo gran yo pap detounen. Li pa sèlman pale de aprann timoun yo vèsè biblik non. Bon chemen an, li di. Sa vle di, si ou montre ti gason nou yo, yo sèlman la pou yo jwe, epi ou antrene ti medam yo pou yo okipe yon ti poupe, chanje rad sou ti poupe a, ou ba yo yon ti mini kwizin pou yo aprann fè manje pandan yo piti. Hey! E anpil paran tou, yo fè l verbally. Yo di w, oh ti gason, travay lekòl, ou sipoze gen yon karyè pou ka okipe madanm ou. Men tifi yo, paran yo majorite fwa ap di konsa, ou bezwen konn fè manje wi pou yon gason ret avè w, ou bezwen konn lave, ou bezwen. Se sa nou te aprann, se sa paran yo aprann nou. Men kounye a ou marye, ou vle bagay yo envèse. Ou vle mari w nan kwizin. Non, li pa t aprann sa. Sa vle di, paran, si w ta bezwen sa w te atann nan maryaj la, ou pa jwenn li, jis fè sa, aprann timoun ou yo sa ou ta renmen ou genyen malerezman ou pa genyen l lan. Konsa, yon lòt fi ki pral marye avèk pitit ou an ka jwenn èd. M konnen gen anpil moun ka di ke, oh, mari m ede m nan fè manje, mari m ede m. Majorite gason sa yo, se yon gason ki petèt leve avèk yon matant, yon bèlmè, yon moun ki pa manman l ak papa l. Paske manman ak papa, yo pa bay ti gason yo fè travay. Non. Sa se pa travay ti gason. Se konsa yo di l. Oudimwens, si ti gason sa a te leve avèk manman l ak papa l, nan yon epòk, li te ale petèt pou l t al lekòl nan yon lòt vil, Li te viv pou kont li pou yon ti tan. Nan ti tan sa a, li aprann pou l fè manje pou tèt li. Konsa, lè l marye, natirèlman, l ap ede madanm li nan kay paske li te aprann sa. Li vrèman enpòtan pou nou konnen diferans fi avèk gason. Konsa, lè nou nan kay, nou p ap gen anpil pwoblèm, nou p ap rive nan divòs paske nou konnen gason pa pote atansyon, nou konnen gason si w pa di l li p ap fè l, nou konnen gason yo, yo p ap ede nou nan kay, si yo pa t leve pou kont yo oubyen yo te leve avèk yon matant, yon bèlmè, yon moun ki pa manman yo ak papa yo. Si w bezwen yon gason ki pou ede w nan kay, li vrèman enpòtan avan nou marye pou nou fè yon dyalòg. Background, ki kote w soti, kijan w t ap viv avan? Konsa pou konnen gason w pral al genyen nan kay lan, èske l pral ede w? Men si w gon gason se PlayStation li t ap jwe jiskaske l vin gran, e pa kan li fin siyen je le veux an, li pral devni yon gason ki pral ede w nan kay, chanje daypè. Gen yon paran ki di konsa, oh m gen tan pitit, mari m pa janm chanje daypè. Vrèman? Se jwèt li t ap jwe. Men ou menm ou te gen yon ti poupe depi lè w piti, ou t ap aprann sa. Nou vrèman bezwen mete bagay yo sou pwen, pwen pa pwen, paske to divòs lan twòp. Si w ap antre nan maryaj, antre byen. Si w deja nan maryaj, chèche konnen kòman pou nou rete soude pou yonn viv ak lòt. Mèsi paske w te pran ti tan pou te gade Clin d'œil avèk mwen menm. Si w poko abòne, kisa w ap tann paske nan Clin d'œil gen pou zye, gen pou zòrèy.